Apa Boutba, ansanm avèk frè l, frè Boutba. Men yo. Fanmi Boutba. Mwen pa gen pitit ou. Kote komisè a rete w? Sou biznis mwen. Ki bò biznis ou ye? Ok. E ou menm? Se frè Boutba. Se frè Boutba? Ti frè l oubyen gran frè l? Ti frè. E sa w vin fè nan depatman an? Boutba k mete nou deyò. Boutba k mete nou deyò. Li mete nou deyò kòman? Paske m pwoteste kont sa l ap fè a, m pa asèpte, l sòti pou l touye m mwen menm. Ok. E sa pa m konn bò isi a, komisè Muscadin bò isi a, e moun nan, li nan lit mwen ye, mwen vin rete bò isi a pou sekirite pèp mwen. A donk ou pa asepte konpòteman Boutba gen nan Maryani an, epi poutèt sa l mete w deyò? Wi, misye fè m pran prizon tout bagay. Konbyen ane prizon ou pran deja? Mwen, non, m te fè 3 jou gadavi nan prizon, kòb moun, yon machandiz m t achte Jeremi, misye fè fo ple, l antre lakay mwen. Li pran kòb yo, lè pou m jwenn kòb peye, m pa ka peye. Ki tout non Boutba? Belioz li rele. Mwen m pa konn non sa yo. Bay vrè non an egzat. Belioz li rele. Belioz Eugène li rele. Men èske l konn rele nan telefòn l ap pale avè nou? Ki dènye fwa w pale avèk Boutba? Bon, se toutan li pòs la li a la, madi a li te rele mwen kounye a la pou m pote rad pou li pòs la li, m tou kase sim telefòn nan. Sa vle di ou konfime ke Boutba, chèf gang Maryani an, te Pò Sali? Wi. Misye Pò Sali la nan moman n ap pale a. Bon, m pa ka di w anyen si l Pò Sali toujou. Men li te Pò Sali vre? Wi. Men èske l konn voye kòb ba nou? Mwen menm patwon, mwen nèg la k mete m deyò la pwomèt pou l touye mwen. Mwen menm patwon. E ou menm ki frè Boutba, ou konfime ke Boutba li Pò Sali? Wi, li te Pò Sali. Li te Pò Sali oubyen li Pò Sali? Bon, nan moman m pa konn si Pò Sali. Men depi kilè, depi kilè l Pò Sali? Byen, m kwè madi. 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 Men èske nan antèman l te vini tout bon vre? M pa konn anyen non patwon, nèg sa m pa konn anyen de li menm non. Pa konn anyen de li menm. Wi. E nèg sa ki fin voye m bò isi a wi, kote m ap viv la m gen 39 an Maryani wi. A bout manchèt la menm, misye manke yon ane pou l fini lekòl. Misye poko al lekòl? Wi. Ok. Sa l ap fè yo m pwoteste kont sa l ap fè yo m pa asèpte. La a deja konnen vi m an danje. Tankou menm antanke frè Boutba, ki dènye fwa w pale avèk Boutba nan telefòn? Bon, e dènye, e madi an, li te rele papa m te di pou l poze rad pou li. Papa m tou kase sim nan, li pa pale avè l. Pò Sali. Pò Sali. Ok, men èske Boutba konn voye lajan ba ou antanke frè? Madam. Tankou dam sa menm, sa li konn Boutba la? Madanm mwen li. Se madanm papa Boutba, men pa manman Boutba. Manman Boutba mouri. Èske w konn Boutba byen? Wi. Oh, padon. E sa l ap fè m pa dakò, m pwoteste kont sa l ap fè yo epi vi m vin an danje wi. Men ou antanke papa Boutba, gen komisè gouvèneman Okay lan, Ronald Richemond ki di Boutba pa Okay. Li pa t janm Okay e li pa Okay nan n ap pale avè w la. Kisa w ap di avèk komisè gouvèneman Okay la? Bon, komisè a m pa ka di anyen nan komisè paske mwen misye te rele m men m pa konn si l te Okay, si l pa t Okay vrèman. Lè l te rele w la kisa l te di w? Li te pou pote rad pou li nan li nan raje e Okay. Konbyen mwa ou gen depi w ap viv nan komin Fondènèg? M manke 2 zan, m prèske pa gen 3 zan la. Epi wè m ret la, m rete bò kay komisè Guy, se plis kapab, m patwon m yo ki vin bò isi ansanm avè m, m chache lavi. Ok. Paske bout manchèt la m konn manyen, se li m manyen. Sèl ou manyen. Wi. Mwen sou biznis sa yo pran m jwenn. Sou biznis. Menm rad m pa Gon kay nou wè Mariani bout ap fè videyo ladan l. Se kay pa w? Pa pou mwen. Kay yo te kraze, kay yo te kraze. Kay m te gen yon vye kay Mondezi frè mwen. Nèg yo te pran gwoup ladan l. Ou konnen depi peyi sa ou pa gen lalwa, lapolis pa gen lalwa, se bandi ki gen lalwa. Yo te pran kay la, yo met dife ladan l wi patwon. Ki pran bout ba moun? Moun Ansavo, moun Lazil. Ok. Men sa, ou pa konn sa l te pèdi Okay non? Oh, sa m konnen patwon, m pa gen kontak avèk sa non, mwen menm. Men èske ou konnen, avan ke ou te kite Mariani, èske ou te okouran ke Boutba te gen yon relasyon ansanm avèk mèt otèl sa kote yo di l te desann nan? Non, patwon, m pa ka di w anyen nan bagay sa. Paske mwen menm, nèg sa depi lè l fin pwomèt vin pou l touye mwen, bon pou byen di w tou, m te bay yon kòb pou egzekite misye. Menm moun m bay kòb pou egzekite l la, se menm moun nan ki mete m nan lari. Sa vle di ke Boutba bay moun nan plis kòb oubyen kwa? Yo pa konn anyen, yo pa fè l anyen. Kounye a la, misye youn te vin fè yon bagay anlè a. Li te vin fè yon bagay anlè a kounye a la. Lè kòmandan di, a, papa w te ban m kòb pou m touye w. Kounye a la, e mwen w vin touye. Kounye a la, kite kòmandan di wè li pa touye l. Kounye a, aprè kounye a, vi pa m vin an danje. Non konplè kòman? Dyesèl Louis-Jeune mwen ye. Nan moman Boutba te rele w la, kisa l di w li ta pral fè w Okay? Bon, m pa konn anyen. Misye di m li Okay. Pote rad pou li, menm kote l di m sa, m kale sim telefòn nan, m pa konn anyen ankò de li. Men m pa konprann kòman l annik rele w epi pou sèlman di w pote rad pou ou sèlman. Sèlman annik rele w pou pote rad pou ou sèlman. Li di m li Okay, li Okay. Poukisa w pa t al arete lajistis? Non, pa jwe mwen, m pa ka arete okenn. Rapwoche, n a pale, n a pale. Ni tete m pa ka arete paske mwen m pa konn li. Poukisa w tou pre m nan lè w pa di m sa yo? Wi, si m te konn Tess, m t ap gentan Tess li. Men poukisa w tou pre m nan w pa di m konsa? Ebyen komisè, ou konnen m pa tèlman alèz sa va men chak jou ou wè Bondye wè lakay ou m pase maten aprè midi. Pa gen pwoblèm, ok. Mesye, misye sou kont lapolis, e mèsi. Ok. Dòk Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.